Se nan kay sa mwen rete Pòtigal, Touga. Jodi a la videyo sa nou pral pale avèw, moutrew kijan kay yo ye, kijan kay yo fèt. Epi ou menm kap vin bò isi a tou, kay yo se pa chanm yo lwe yo, le pli souvan lè w lwe yon chanm kay, li pi fasil pou ou, li pi bon pou ou. Lè sa ou depanse mwens. Ebyen ann swiv videyo a avèm jiska la fen, wap wè tout bagay yo ladan. Baww! Bonjou! Sa kap fèt, sa kap fèt? Ebyen videyo sa m fè li jodi a se pou m ka ban nou kèk eksplikasyon de Pòtogal. Pòtogal e nap di Touga, nou pa bezwen di Pòtigal, ba nap di Touga. Ou Touga, lè w rive bò isi a, bagay yo pa vrèman difisil jan pakèt moun panse l la. E map tou di nou sa, m ka toujou ede yon moun swa vin bò isi a men bagay yo se kondisyon ki pral fè w paske lè m te Brezil m te konn ede yon pakèt ayisyen m pa pran kòb nan men yo m pa pran anyen m bay moun nan sèvis m pa mande moun nan gaz pou m met nan machin m pa fè anyen tout bagay yo se mwen ki fè yo men gen yon bann lòt nèg ki gen ajans, ki gen tout bagay, nèg yo dechèpiye tout moun, bagay ok. Ou konnen le souvan ayisyen depi ou rann yo sèvis, rekonpans lan se lòt bagay li ye, bon mwen menm, bon isi a m deside m ka toujou ede yon moun, men pou m ede yon moun, bagay ap chanje faz, paske bò isi a difisil anpil pou jwenn kay, paske mwen menm ki gentan atè a la, m konn kijan trenin yo ye. Gen anpil moun byen avèw ki gen imobilial, lè fini kay bò isi a Touga, yo pa mete ansèy nan kay la, kay la gen dwa vid la yap lwe li, yo pa mete ansèy, yo pa mete anyen, sa vle di ou pap janm konnen si gon kay, fòk ou gen anpil moun ou byen avè yo, moun pòtigè, bagay sa yo, brezilyen, ou zanmi avèw pou ka konnen kote ki gen kay, paske li vrèman difisil pou lwe kay bò isi a. Paske Brezil, nan tout lari a kote ou ap pase ou jwenn ansèy devan kay la, kay la anfème, mezon an lwe, men bò isi a li difisil. E pou fè dokiman tou, li yon ti jan difisil, e gen anpil brezilyen lè pou fè dokiman, yo takse w anpil. Bon mwen menm la, m gentan konn kijan bagay yo ye, m ka toujou ede yon moun. Men pou m ede yon moun, fòk ou spend, fòk ou depanse, fòk ou bay patisipasyon w. Baww! Wè, jan m di nou an, Touga gen kay. Gen kay tout pri. Men ou menm ki imigran, tankou si w soti Brezil, ou se Ayisyen ki natiralize, ou swa, m pa konnen. Si w ap soti Ayiti, si ou gen, se viza ou gen w ap vin bò isi a, e l ap pi fasil pou w lwe yon chanm kay. Paske chanm kay yo gen tout pri. Sa pral depann nan ki zòn ou rete. Fò m di nou, Touga gen anpil, anpil ti vil tou piti. Tankou vil sa yo rele yo Aldeia. Se se de ti vil tankou moun ki Brezil yo ki rete nan ti vil piti yo, tankou ki pa rete São Paulo, ki pa rete nan gran vil. Ti vil yo, gen anpil, anpil travay, anpil fab e travay, men se fabrik kote yo fè pyès machin, kote yo fè bagay plastik, bagay sa yo, anpil travay bò isi a. Men lè w fenk vini, ou pap ka lwe kay. Kay yo vrèman chè pa rapò avèk salè minimòm nan. Paske salè minimòm bò isi a se 775 ewo. Pòtigal, men travay la ka peye w pi chè, tankou lè w fè hora extra, lè w fè lè, lè w fè bagay sa yo. Men, pou afè kay la, gen chanm kay ki 100, 120 ewo, 130 ewo, 140, 150. Gen chanm kay 400, gen chanm kay 500, men kay yo bò isi a, yo lwe yo a tout mèb nan yo, e ki ikonpri sa yo rele entènèt, dlo, limyè, tout bagay nèt, gaz. Tankou si w lwe yon chanm kay pou 200, 200 ewo, li gen tout bagay sa yo ladan, sa vle di si annik bay 200 ewo a, w ap tou itilize tout bagay sa yo nèt anndan kay la, dlo, limyè, gaz, entènèt, ou pa konn anyen de bagay sa yo, chak mwa w annik bay 200 ewo w fini. E gen kay tou 120, men le pli souvan lè w lwe yon gwo kay, se ou menm ki peye limyè, ou peye dlo, ou peye bagay sa yo. Men lè se chanm kay la w lwe a, ou pa peye sèvis sa yo. E kisa gen ankò? Men lè w ap lwe kay la, gen moun ki konn mande sa yo rele deposito, gen moun ki mande e pou bay 2, 3 depósito, gen moun tou ki pa mande anyen. E tankou bò isi a la, m gentan nan zòn kote m ye a, m gentan gen anpil e moun ki fèt nan tè a m byen avè yo, lè fini gen brezilyen tou m byen avè yo ki konnen sikui a byen. E tankou brezilyen yo menm, si yo gen yon brezilyen k ap soti o Brezil ki pou vin bò isi a, y ap ba w sèvis, w ap peye yo, w ap fè tout bagay. Mwen menm se sa m bezwen fè. Yonn nan bagay m pa t fè lè m te Brezil, m regrèt anpil. E si m te fè l Brezil, m te gen dwa pa t vin bò isi a. E m panse fè l bò isi a, tankou si gen kèk Ayisyen k ap vin bò isi a, m ka toujou ede w, men w ap peye. W ap peye pou m kapab ede w fè yon seri de bagay. Dayè moun pa ret a moun Pòtigal. An Ewop moun pa ret a moun. Oswa lè w ap vini, si w pa gen moun, w ale nan yon otèl, oswa ou lwe yon chanm kay. Se konsa bagay la ye. Mwen menm, lè m t ap vini, m te desann nan yon otèl pandan m vin bò isi a, m ap chache sou entènèt, Facebook, bagay, m jwenn kay sa, m tou pale a mèt kay la, bagay. E fò m di nou pòtigè bò isi a tou, lang lan, se yon lang ki diferan avèk pòtigè yo pale Brezil la. Sa k fè, ou gen dwa rive la, y ap pale avè w, ou pa tande anyen. E lè m te fenk rive, gen yon seri de bagay, gen yon seri de vokabilè, gen yon seri de mo, e Brezil, yo tout chanje. Yo tout chanje. Pa egzanp, e si m pral pran bis, e m pral pran tren, m ap di apanhar, apanhar. Men Brezil, apanhar tankou se lè w ap kale yon timoun, lè w ap bat yon timoun, sa vle di bagay yo chanje. E pou afè kay la, n ap tounen, pou lwe kay bò isi a, w ap bezwen yon sèl dokiman. Dokiman an, tankou pou Brezil se CPF, pou Ayiti se kat idantite. E kat idantite a, depi w rive bò isi a, w ap ka fè l fasil. E pou fè l, fòk ou gen yon moun ki reprezante w. Reprezante w la, sa vle di reprezantan fiskal. Fòk se yon moun ki gen yon adrès ki fiks. Tankou mwen menm, m ka reprezante yon moun paske m gentan gen dokiman avèk dokiman m genyen yo. Pou m reprezante moun nan, e m sifi ke m mete non m, tout kote m mete adrès bagay, kounye a la moun nan li menm, l ap mete adrès Brezil lè l vini bò isi a, oswa si se Ayiti l ap soti, l ap mete adrès Ayiti. Apre yon 3 mwa, li sipoze chanje non m. L ap retire non m pou l ka fini a non l pa l. Paske pou fè yon seri de pyès, yon seri de dokiman, fòk ou gen adrès fiskal. Kòman moun nan pa t janm rete Pòtogal, moun nan p ap ka fè l pou kont li. E sa k fè, tankou mwen menm, lè pou m te fè l la, m te peye yon brezilyen pou te fè l pou mwen. Apre sa, m retire non misye lè m fin gen tout papye, tout bagay, m retire non misye. Paske Pòtigal, pou fè kat bank, fòk ou gen NIF. Pou kapab fè sekirite sosyal, fòk ou gen NIF. Premye papye ou fè, e menm jan lè w rive Brezil, premye dokiman w gen se CPF. Sa vle di se yon bagay ki pa difisil li difisil. Depi w gen moun ou konnen ou byen avè w, w ap ka fè yo. Men si se brezilyen w al chache pou fè l pou ou, w ap peye, w ap peye bon kòb. E sa k fè m ka toujou ede yon moun, men pou m ede yon moun nan sans sa a, w ap peye. E sa vle di, kounye a, gon seri de enfòmasyon moun pral mande m, menm pou m tande w tou, m ap fè moun nan peye, pase bò isi a, anyen pa fèt gratis, se menm jan Ayisyen yo te piye, m pa di piye, moun nan bay sèvis sa, li mande w yon patisipasyon, men, menm jan nèg Chili yo tou, men tankou mwen menm nan sans m ap fè l la, m p ap fè w bay anpil kòb. Sa vle di, pou m tande w, pou m ba w yon seri de esplikasyon, w ap oblije bay yon bagay kanmenm. Pase mwen menm, yo te fè m peye, yo te fè m peye pou yon seri de bagay, mwen menm tou, m ap fè w peye, m ap fè moun nan peye. Sa k fè, e, bagay yo pral vrèman difisil pou mwen avèk yon seri de seguidor la, si moun yo pa ankouraje sa m fè. Pase lè m Brezil, lè m bò isi a gen anpil moun k ap rele m pou mande m enfòmasyon de Brezil, lalalala. Tankou, yon seri de Brezilyen, Touga la, o Pòtigal. Lè m te Brezil, pou m te vin bò isi a, gon yon dam ki gen Instagram avèk mari li, yo gen biwo, yo bay sèvis bagay pou imigran, lokasyon. E yo te mande m pou m bay 30 ewo pou yo ka tande m, pou yo ban m esplikasyon bagay. M te di yo mèsi, men m pa, pase jan yo te fè l la, li pa t ap bon. M ap bay 30 ewo a pou 20 minit. Depi 20 minit lan fini, m sipoze bay yon lòt kòb ankò pou yo kapab fin tande sa m ap di a. Ebyen, m deside tou, m ka toujou ede yon moun, bay yon moun yon sèvis, men w ap Brezil tou. Si yon moun w ap vin Brezil, m ka toujou ede w nan lokasyon kay, nan bagay sa yo. Men se nan moman lè m Brezil, paske m gen pou m Brezil la. E si w ap vini, m pa ka fè w jwenn viza, m pa ka fè w jwenn tikè, bagay, paske bagay sa yo se de bagay ki difisil. Men depi w gentan gen tikè, ou gen tout jou w ap vwayaje a, ou gen dwa avize m yon 15 jou avan. Lè sa a, m ka fè w jwenn kay pou lwe nan zòn Paraná, nan zòn Londrina, Rolândia, Cambé, nan zòn sa yo, m ka fè w jwenn kay, m ka fè w jwenn travay. Men, w ap peye, w ap bay yon patisipasyon kanmenm. M pa konn konbyen, bagay sa pral depan de ki moun ou ye. Men, kenenpòt moun nan, w ap peye. W ap peye. Pou m ba w sèvis, w ap peye. Sa fè gen yon seri de moun k ap rele m kounya la, depi m reponn ou, ou pral peye. Sa vle di gade videyo a byen, pou n ka tande sa m ap di a. Sa vle di depi w bezwen enfòmasyon, ou bezwen de bagay, apati de jodi a la, w ap spend, w ap peye pou w kapab jwenn sèvis nan men m. Paske gen anpil moun m ede menn, moun nan ou fin ede moun nan, moun nan bliye si w egziste, pa menm bonjou moun nan pa di w ankò pa bagay. Ebyen apati de jodi a la, jodi dimanch lan la, m lage videyo sa la. N ap peye pou n pran sèvis nan men Sorin in Portugal. E tankou videyo sa la, m pral ban nou yon egzanp nan sa m ap di a. Nan kay kote m rete a, mwen lwe li a tout bagay ladan l, mèb, tout bagay nèt. M antre avèk sèl rad mwen, sèl malèt mwen. M antre avè l, apre sa, kisa m achte? M achte yon, tankou gen veso, gen tout bagay, m tou senpleman m achte yon asyèt, m achte yon blendè, paske m se yon nèg ki renmen fè ji anpil. E vitamin, bagay sa yo, m achte yon blendè, gen blendè men jan li ye a m pa renmen li. E m pral ban nou egzanp, m pral moutre nou kijan kay la tou mèble. Sa vle di pou moun ki vle vin bò isi a. Apre sa nan lòt videyo yo, m ap fè videyo kijan travay peye, kijan yo peye lè. E m t ap ankouraje yon moun, e si w ap vini an Ewop, ou gen dwa chwazi yon lòt peyi, tankou salè a pi wo. Paske bò isi salè a ba anpil, men gon seri de bagay tankou si w vle fè fanmi w vini, Pòtigal yo ba w papye pi rapid. Depi sou 6 mwa, 7 mwa, ou ka gentan gen rezidans nan men w. Sa pral depan de ou menm, sa pral depan de moun k ap ede w regle papye w. E sa k fè, men lòt peyi an Ewop yo, tankou Lafrans, Almay, yo peye pi byen. Salè yo, salè peyi sa yo pi wo, men afè papye peyi sa yo tou, li vrèman difisil pou kapab jwenn papye nan menm, nan yon ane, nan 2 zan. Men pa rapò a Pòtigal, ou jwenn papye rapid. E sa m te fè nou konnen. Men pou salè a, salè a ba anpil. M pral, nan lòt videyo k ap vini, m ap pral moutre nou kijan pwodui alimantè ye nan peyi sa a, kijan makèt yo ye. Sa vle di yon moun k ap viv Brezil, yon moun k ap viv Brezil, si w vin bò isi a, w ap wè bagay yo diferan, diferan ke Brezil. E Brezil makèt yo pi gwo, e shopping yo pi gwo tou. M panse bagay Brezil yo pi gwo, paske bò isi a ti ri yo piti anpil, makèt yo piti, men w ap jwenn tout sa w bezwen. Tankou bò isi a gon avantaj la nan vi a, vi a, e pa chè l pa chè non, men pwoblèm ki genyen, se pri bagay yo, tankou yon bagay ou gen dwa peye 20 reyais Brezil, lè w al nan makèt bò isi a w ap tande yon ewo, 2 ewo, sa vle di pa rapò a son an tou non an, sa vin moutre w bagay yo pa chè vre. E m pral ban nou egzanp, m pral moutre nou kay kote m ladann la a. E se sèl avèk rad m te vini, men tout lòt, tout rès bagay yo m tou lwe l avèk kay la. Yo tou nan kay la, kabann, e pandri, tout bagay nèt, tout bagay nèt nan kay la. Ann al avè m, baw! La a, sa se antre kay la. Sa se antre kay la. Sa se mach eskalye pou antre anndan kay la. M pral moutre nou kèk ti bagay. M pap moutre nou tout bagay nèt. M pap ka moutre chanm yo pou de rezon. La a se pòt antre a. Men la. A e tablo nou jwenn nan kay la. Sa se kanape. La, sa se kwizin nan. Kwizin nan ki la, li tou vin ak tout bagay, microwave, fou. Sa se pou premye chanm nan. Kay la gen 4 chanm ladan. Sa se pou premye chanm nan. Sa e moun ki nan premye chanm nan. Sa se pou chanm 2. Chanm 3. Chanm 4. Nou sonje m te di nou m t achte yon blender, sa se blender m t achte a pou m fè ji. Sa se veso, sa se tab ki la pou manje. Lè fini ankò avantaj ki gen nan kay la, e gon moun mèt kay la peye pou vin fè sèvis netwayaj, bale, e tout bagay nan kay la chak mwa. Dam nan vin fè sèvis. E sa se nan chanm sa m ye. Mwen nan nimewo 4. Sa se la m ye. La, sa se nimewo 3. Sa se chanm nimewo 3. Sa se nimewo 2. Sa se twalèt, douch ki la. Sa se, paske kay sa li menm li gen 2 sanitè ladan. Sanitè, lè m di sanitè a, se douch, bagay twalèt. La se yonn. 2 moun itilize sa. Apre sa gen yon lòt dèyè a. M pral montre nou. Ni non se bèl bagay nèt, men ni la. La nou soti. La se lòt la. La se lòt twalèt la ki la. 2 moun itilize l paske se nou 4 ki nan kay la. Kay la gen 4 chanm ladan. E pwoblèm ki genyen, ou pa kapab pran moun pou vin mete avè w nan chanm kote w ye a. Pou mete yon moun avè w, fò se mèt kay la ki lwe yon moun. Tankou m gen dwa gen yon moun k ap vin la, k ap sot Brezil oswa Ayiti, ki nenpòt moun nan, pou m mete l nan chanm nan avè m, fòk moun sa a, li peye menm valè kòb avè m a mèt kay la. E mèt kay la li menm yo pa vle mete 2 moun nan chanm, se yon sèl moun yo mete. Men gen kay tou ou jwenn 2 moun nan yon sèl chanm. Ou jwenn 2 moun nan yon sèl chanm. Sa vle di la, nou soti deyò a pou n montre w lakou a. E kay sa li menm li gen pisin ladan l. Yo pa otorize nou menm e benyen nan pisin nan, m pa kwè pou dè rezon, ba, ou konnen. Gen kèk moun ki te nan kay la deja, yo te otorize pou yo benyen nan pisin, ba, yo fè dega nan pisin nan, bon, ou konnen yo vin pa otorize moun ki lwe kay la, ba. La, sa se deyò a, m ap montre nou la, pi byen. Fò m di w kay la, se yon kay ki gen anpil bèl flè, bèl bagay. Ay, kay bò isi yo, men moun yo jere yo sa yo byen, tankou pa gen gwo mi, gwo bagay, menm jan a Brezil. Ou wè tout dèyè a la, la se yon gran baryè ki lòt bò a pou machin ka antre, vin pa devan la. Men kay la la, fò m di nou se bèl bagay nèt. La, lòt bò a la, kote n ap gade a la, se yon seri de travay ki la, yon seri de fabrik, kote yo fè pat, pat pou yo bwose dan, bagay. La, yon seri de bèl flè, bagay. Ay, moun yo renmen sa anpil, moun yo renmen pwòpte anpil Pòtigal. Touga. La, sa e bèl bagay n ap gade nèt. Pa bliye abòne, pataje, kite yon like, yon kòmantè. Lè sa a, m ap ankouraje pou m fè plis videyo. E m p ap ban nou manti, sa dekouraje m lè moun yo pa kòmante, like, baw!